Bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue nan live sa. Mwen espere ke nou tout anfòm, mwen espere ke tout bagay anfòm pa bò kote pa nou. Mwen menm, mwen an plèn fòm. Mwen espere ke ou menm ou an plèn fòm. Nou wè ki kòman m ye, misyon sandal, just m pa vrèman te nan eta pou m te fè live sa. Men, mwen gen yon mesaj ke mwen vle fè pase, mwen gen yon mesaj ki moute nan tèt mwen, mwen gen yon fòse ki di m ke li vrèman nesesè pou m ta fè yon live, pou m ta pale, oubyen pou m ta fè mesaj la pase. Ou menm ki fèk moute sou live sa, mwen ankouraje w pataje l. E nenpòt moun ki moute sou live la, ke se premye fwa ou dekouvri paj Facebook sa, ou tonbe sou live la, abòne avèk paj la, pataje live la pou plis moun kapab vin swiv live jodi a. Jan ke nou wè tit e live, jan nou wè tit la se chwazi kan ou, pran desizyon k ap bon pou ou a. Nou konnen nan lavi, pou avanse, gen yon etap fòk ou soti ladan l, fòk ou goumen pou soti ladan l, avan ke ou avanse, ou pran lòt etap yo. Avan ke pou vin rich, jan ke yo di la, avan ke pou vin rich, ou gen de etap ou sipoze travèse pou vin rich la. Premye etap la, mwen menm, mwen rele l etap povrete a, oubyen etap moun pòv yo. Etap povrete a, fòk ou kite etap povrete a pou avanse, pou ale nan etap moun k ap fè efò yo. E de etap moun k ap fè efò yo, w ap tonbe nan etap moun ki rich yo, e de etap moun ki rich yo, w ap tonbe nan etap milyonè, milyadè. E selon desizyon, selon volonte w, selon detèminasyon w. Ou ka soti de etap moun pòv, ou tonbe nan etap moun k ap fè efò, de etap moun k ap fè efò. La ou ka tonbe nan etap moun rich yo, oubyen milyonè, oubyen milyadè. Ou sipoze chwazi nan ki kan ou vle kanpe. Èske w ap rete nan etap moun pòv yo? Paske etap moun pòv yo, se pa yon etap kote ki, se yon etap kote ou ka manje yon fwa pa jou petèt si w jwenn. Se yon etap kote ke ou pa gen, sa nou ta ka rele, ou pa gen yon bon lwazi, kote nou te ka di ou te ka al pran yon ti plezi, ou pa gen privilejye avèk sa nou te kapab rele kredi, ou pa gen privilejye avèk sa nou te kapab rele dlo potab, ou pa bwè bon dlo. Non, nan ti anviwònman w ap viv la, se yon anviwònman ki vrèman inaseptab, se yon ti anviwònman ki vrèman ki pa vrèman nan bon eta, ki pa vrèman nan bon eta. Alò, li enpòtan ke lè ke w soti nan etap sa, m panse se yon etap ki vrèman enpòtan. Paske chak fwa ke ou gade etap sa, chak fwa ke ou gade kote w ye a, li ba w yon anvi, li pouse w, li ba w yon, li ede w motive pou avanse, pou soti de eta, pou soti de etap sa, pou avanse vè lòt etap la ki vrèman enpòtan. Chak fwa ou gade kote w ap dòmi, chak fwa ke ou gade kote ke ou nan anviwònman w ap viv la, chak fwa ke ou gade ou pa ka ou manje maten an la, w ap panse pou aprè midi oubyen w ap panse pou demen maten, oubyen ke ou pa jwenn anyen ditou, w ap panse, oubyen ke ou wè yon lòt ki nan. nan yon etap moun k ap fè efò yo, ki manje yon fwa oubyen ki manje 2 fwa pa jou oubyen 3 fwa pa jou, sa ede w, sa motive w, sa pouse w pou avanse, pou avanse vè lavan, pou fè efò, pou soti kò w nan espas sa, ki pa yon espas ki konfòtab, ki pa yon espas ki agreyab, pou soti tèt ou la, pou avanse vè espas oubyen vè etap moun k ap fè efò yo. Desizyon pou soti tèt ou nan etap nan etap povrete a, li pa depan de manman w, li pa depan de papa w, li pa depan de pèsòn. M panse desizyon sa a se yon desizyon ki just dirèkteman k ap soti bò kote pa w, k ap soti dirèkteman nan vizyon w, k ap soti nan refleksyon ke w pral fè, nan analiz ke w pral fè, lè w pral analize pou w di bon, la a, li enposib, m sipoze fè yon efò pou m soti la a, m sipoze fè yon efò pou m soti tèt mwen la a, pou m avanse vè la a. Pou la w ap wè ou gen yon egzijans, ou gen yon egzijans pou soti tèt ou de la pou fè la, paske sa kote w ye a pa konfòtab, ou pa alèz. Fòk ou chwazi. Paske mwen menm mwen pa ka di w men ki chwa pou fè, men èske ou sipoze rete nan kan povrete a oubyen ou sipoze fè yon efò pou soti nan kan povrete a pou ale nan kan moun k ap fè efò yo. Paske mwen menm, mwen menm, selon mwen menm, mwen t ap ankouraje w pou motive tèt ou, paske ou gentan motive deja de sa ke w ap wè, de jan ke w ap fonksyone nan kan povrete a, ou wè la ou gen yon egzijans pou fè yon efò, ou gen yon egzijans pou motive tèt ou, soti kote w ye a pou avanse. Men, le pli souvan, lè ke ou konn gen egzijans, ou wè ke egzijans ou gen lan, ou wè ou sipoze fè yon bagay, se petèt ou pa gen volonte, ou pa gen detèminasyon, oubyen ke ou poko pran desizyon an. Men, si tout fwa se desizyon ou pa ta ko pran, kesyon ke m t ap poze w, kisa w ap tann toujou fè ou poko janm pran desizyon sa toujou, paske la, fòk li enpòtan pou pran yon desizyon, pou chwazi nan ki kan ou vle kanpe. Pou chwazi nan ki kan ou vle kanpe, ki kote ou vle kanpe. Apati de jodi a, m vle ke ou pran yon desizyon. Apati de jodi a, oubyen pandan ke w ap gade live sa, m vle ke ou chwazi, ou chwazi yon kan. Se pa rete reflechi, men se aji. Se pa rete ap panse pou di, bon, kisa m ta fè, men se riske. Pa pè riske, pa pè pran risk pou w rive, paske tout sa ke w fè, asime w ap jwenn echèk ladan l. Men dèfwa, m pa rele sa yo echèk, m jis rele yo leson. Lè ke ou pran, ou aji, swa ke ou chwazi fè yon bagay ki toujou jwenn mal ladan l, ki toujou jwenn byen ladan l, asime responsablite w, di dayè se fòt mwen, m asepte. Men lè ke ou riske tèt ou, ou jwenn rezilta ladan l, di wi ke mwen te byen aji, mwen reyisi. Ya, mwen reyisi. Fòk ou asime reskonsab, fòk ou asime reskonsab, fòk ou asime responsablite w. Pa pè riske ke kote w ye a la, pou soti tèt ou la, pou avanse vè lavan. Pa pè riske si w nan yon travay jodi a la, patwon an pa respekte w, ankenn kòlèg ou nan travay la pa respekte w, pou soti tèt ou de espas sa a, pou avanse, pou di bon, m ap kite travay sa a, m al jwenn yon lòt. Pa pè pran, pa pè riske, pa pè pran desizyon sa yo, paske e menm lè ke ou fin pran desizyon an, ou pa ta ko, ou pa ko, ou pa jwenn travay, oubyen ou pa ta ko jwenn travay, toujou asime responsablite w, se ou menm ki pran desizyon an, byen ou mal. Si m ap eseye dirèk avè w, e Barack Obama chwazi kan kan l pou l kanpe, kan ke li santi ki favorab pou li a, kan li santi ke se kan ke yon moun sipoze viv alèz. Barack Obama e ansyen prezidan Lèzetazini, Barack Obama ki soti nan yon eta, ki nan yon etap kote m te kapab rele l etap, èske m ka rele l etap pòv, pòv la tou? Men m ka just rele l etap pòv la. Barack Obama goumen ke li wè gen yon egzijans, li wè gen yon, li wè la a, kote li a, li wè li sipoze fè yon efò pou l soti tèt li de etap sa a, pou l avanse nan etap sa la, pou l avanse, pou l soti tèt li nan etap povrete a, pou l avanse de etap moun k ap fè efò a, e de etap moun k ap fè efò a, pou l tonbe de etap moun ki rich, milyonè e milyadè a. Il a choisi son camp. Men, kounye a la, ou pa ka pale, ou pa ka pale de milyonè oubyen ou pa ka pale de milyadè pou w pa pale de Barack Obama. Ou pa ka pale de moun ki fè siksè, de moun ki janbe moso boutèy, de moun ki pa t pè blese, de moun ki riske tèt yo pou yo rive nan yon stad, ou pa ka pa pale de Barack Obama. Paske li chwazi, li wè te gen yon egzijans pou l te chwazi, pou l te fè yon chwa. De mèm tou ou menm jodi a la, li enpòtan, li vrèman enpòtan pou chwazi, pou fè yon chwa, pou di èske m ap deside ret nan etap povrete a oubyen ke m ap avanse. Oubyen ke avanse vè lavan, wi oubyen. Ansyen prezidan de la Repiblik Dayiti, Joseph Michel Martelly. Michel Martelly te yon senp chantè. Ebyen, Joseph Michel Martelly, kounye a la se ansyen prezidan de la Repiblik Dayiti. Li chwazi, li chwazi kan kote pou l kanpe. Li chwazi, li di bon, nan kan sa m ye la, se vre m ap chante, se vre kòb ap antre nan men m, men kòb sa k ap antre nan men m lan, nan kan sa m ye a, m pa fini nan men m, m vle pou m avanse nan lòt kan an. Kounye a la, si w ap pale de moun ki gen kòb an Ayiti, de moun ki fè efò, si ou pa ka pa pale de Martelly. Ou pa ka pa pale de Martelly nan pati moun ki gen kòb yo. Si w ap pale de milyonè, si w ap pale de moun ki, si listwa ap rakonte tout prezidan k pase, si listwa ap rakonte tout sa k te pase sou tèl ou tèl ou tèl prezidan, yo pa ka pa pale de Joseph Michel Martelly. E Fantom ki soti nan geto a, Izolan ki soti nan geto a, vle ou pa, Izolan ki se yon senp rapè, yon senp rapè, yon senp rapè, vle ou pa, kounye a la, Izolan, kote n ap pale, nou di w geto a, nou ka rele l kan povrete, kan pòv la tou, paske sa k fè sa, lè ke w leve nan geto, ou pa gen privilejye avèk yon seri de bagay. Men, li chwazi kan l. Li chwazi, li deside, li te wè kote li ye nan geto a, kote li ye nan geto a, li te wè gen yon egzijans pou l te soti tèt li la, pou l te avanse. Li te wè ke la a, fò l pran yon desizyon pou l soti tèt li. Ebyen jodi a si w ap pale de moun ki gen lajan, si w ap pale de moun ki fè efò, si w ap pale de moun ki soti ba, si w ap pale de moun ki chanje kan, ou pa ka pa pale de Izolan, ou pa ka pa pale de Fantom, paske moun sa yo, se moun yo soti nan geto a, men yo te wè gen yon egzijans pou yo chwazi kan yo, pou yo chwazi kote yo sipoze kanpe. De menm pou ou jodi a la, li enpòtan pou chwazi, li enpòtan pou fè yon chwa, li enpòtan pou gade tèt ou, li enpòtan pou gade anviwònman w ap viv la, li enpòtan pou gade e kote w ap dòmi an. Li enpòtan pou di bon, mwen gen yon obligasyon pou m fè yon chwa, mwen gen yon obligasyon pou m chwazi ki bò k ap bon pou mwen, kote m sipoze kanpe. Kote m sipoze kanpe, èske m ap Paske li enpòtan pou m rete nan kan moun, nan kan moun ki pòv se pi lwen toujou. Se te frè w sè Fonzi Motivasyon. Ankouraje w tout jèn ayisyen, tout jèn ayisyen parèy mwen yo, tout jèn ayisyèn parèy mwen yo, pou nou pran yon desizyon, pou nou chwazi, pou nou di nan ki kan ke nou vle kanpe. Èske n ap rete nan kan kote nou ye a, oubyen èske nou ap pran yon desizyon pou nou ale nan kan kote moun k ap fè efò yo, kote la detèminasyon ak volonte pou avanse pi lwen. Mwen espere ke ou tire yon leson nan live sa. Mwen espere ke jodi a w ap pral reflechi, w ap pral pran yon desizyon, w ap pral nan stad kote w ye la jodi a. Si ke videyo sa, ou menm ki pral gade replay videyo sa, mwen espere ke w ap pral pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w, ke w ap pral mete yon like sou li. Pou ankouraje pote plis videyo pou ou, men san oubliye, ou kapab ale sou chanèl YouTube Sira Franzi Motivasyon an pou jwenn videyo ki pa disponib sou paj Facebook la e se sèl sou chanèl YouTube la ki disponib. E m espere lè ke w ap soti sou chanèl la, ou pa soti de men vid san ou pa abòne e aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn plis videyo n ap gen pou nou lage. A la pwochèn, si Yeshua kenbe nou, si Yeshua kontinye gade nou pou anyen mal pa rive nou.